Paske m pral di nou bagay ke se pa souvan nou tande. Premye bagay, jodi a nan rankont sa nou gen moun k ap pale yo, nou pa dakò moun ap pale. Definitivman, si yon moun ap pale, l ap oblije leve. Fò w ka fè di tèt ou, m ap fè 15 minit m pa pale. E m ap tou di w sa, si w gen yon ti sè w, ti frè w ki gen 6 an, li pa ka fè 30 minit chita san l pa leve, san l pa pale, li gen gwo pwoblèm. A 6 an, ou dwe ka fè 30 minit a inèdtan san w pa leve, ou pa al fè pipi, ou pa al bwè dlo, ou pa pale. Se trè trè enpòtan. Sinon, jan w wè w pran lavi an tapaj la, l ap fini an tapaj. Lavi a pa tapaj. Si w pran l pou tapaj, se ou k konnen. Li pa tapaj. Anpil moun leve men yo, yo kwè gen don. Felisitasyon. Fèmen telefòn madanm. Se pa le bon moman. Ou pa ka fè tout vi w nan telefòn. Dayè telefòn nan se yon enstriman ki ka fini ak vi w. Se yon am a double tranchant. Premye bagay telefòn fè w, li fè w pa gen konsantrasyon. L anile sèvo w. Li fè w pa ka konsantre w sou anyen. Paske kòman telefòn ye, yo pa t envante telefòn pou ou. Yo te envante telefòn pou sèvis sekrè. Men nan yon gwoup moun di, an nou itilize telefòn nan, kòm nou wè l enpòtan, nou ka fè anpil lajan avè l. Epi yo fè lajan avè l. E premye defo telefòn li retire lakay ou, sa ki pi enpòtan ou bezwen nan lavi pou reyisi a, lakonsantrasyon. Depi w nan telefòn toutan, ou p ap konsantre, ou p ap reyisi. W ap fè klas, ou p ap bay rezilta. W ap fè mwayèn, men nan lavi w, ou p ap bay rezilta. Paske w pa gen konsantrasyon. Lè yon moun rele w Jeremi, ou pran telefòn nan. Alo, kòman w ye? A, matant, ou la? Jeremi, wi. A, kòman Jeremi ye? Ebyen, oke, matant, m ap vin wè w. Ou fèmen. 5 minit pase, yon moun Pòtoprens rele w. O, Ti Pyè, gen lontan m pa wè. O, kòman w ye? O, mezanmi, kondisip pa lage m. Men kòman sèvo a ye. Menm kote w wè Jeremi rele w la, sèvo w gentan Jeremi. Li gentan ap panse ak tout bagay ou te konn fè Jeremi. Menm lè moun nan fèmen telefòn nan, sèvo Jeremi toujou. Ou poko menm fini Jeremi Pòtoprens rele w. Sèvo gentan Pòtoprens. W ap panse ak tout sa k te pase Pòtoprens. Anfendkont, ou fè jounen an moun ap rele w, ou fè jounen an ap pale, ou fè jounen an sèvo ap vagabonde. Telefòn s on arme à double tranchant. Li ka konstwi w, li ka detwi w. Menm jan ak lang ou. Lang ou ka konstwi w, li ka detwi w. Si w pa gen kontwòl lang ou, ou p ap ka reyisi nan lavi w. N ap tounen nan sijè a. Nou di ke gen anpil moun ki di ki gen don. Mwen vin di nou jodi a, fèmen tablèt madanm. Mwen vin di nou jodi a, pa gen moun ki gen don. M pa di moun dakò avè m. M ap bay agiman pa m, ou menm bay agiman pa w. Epi n ap wè ki agiman ki kenbe. Pa gen moun ki gen don. Si yo te foure sa nan tèt ou, se pou yo detwi w, pou yo fè w pa janm anyen. Pa gen moun ki gen don. Mwen te gen yon zanmi, m leve Kafou. M fèt Kafou, m leve Kafou, Pòtoprens. M te gen yon zanmi yo te rele Favard John Smith. Li te konn, li fè mwayèn 8 nan vi l yon sèl fwa. Aprè se mwayèn 9 li konn fè. Pandan li a lini e a o segondè, mwayèn 9. Tout moun di Favard gen don. Sèl mwen t konnen Favard pa gen don. Se te bon zanmi m. Lè l te nan nevyèm, mwen m te nan setyèm. Favard sanksyone, yo voye Favard lakay li. Li fè 3 mwa, li pa janm vin, li fè yon mwa edmi li pa janm vin swiv kou. Jou Favard vini an se egzamen. Favard fè egzamen an, li pa janm swiv kou, li loreya. Epi yo di Favard gen don. Sèl mwen t konnen Favard pat gen don. Ebyen, se pa don Favard te gen. Lè Favard rive nan filo, manman l di l bezwen vwayaje avèk li, Favard pa sou lekòl, l ap tann rezidans, Favard kòmanse ap fè mwayèn 5. Li pa sou lekòl. Don an pase, don an vole l ale. Ebyen, Favard pa t gen don. Favard te konn fè anpil. anpil efò. Li te gen de frè l ki te di ansanm avèk li. Lè papa pral fè reto, li fin wè pwogram reto. Zanmi pa m, se konsa nou te ye. Mwen, lè m pral fè reto, m fini ak pwogram reto an segond. Lè m te lekòl, mwayèn m te konn fè an segond, nan de premye trimès yo, yo tèlman wo, yo tou di m p ap konpoze twazyèm trimès. Lè m rive twazyèm trimès, m travay klas m poko fè a. Lè m rive nan klas m poko, m pral fè a, m fin wè tout deja. Se konsa Favart te ye. Se pa don l genyen, l travay anpil. Jodi a, ann imajine nou menm ki nan sal la, nou nan segondè, m ta pran nou m mete nou nan matènèl. Ou konn sa timoun matènèl yo ap di? Nou tout la gen don. Paske sa y ap bay la, nou tèlman fè l deja. Nou pa bezwen nan swiv kou pou n vin fè egzamen. Konbyen nan nou la k bezwen swiv kou pou n al fè egzamen premyè ane? Hein? Konbyen nan nou? Premyè ane, L A la, L E le, T A ta, T A ta, ta ta. Èske w bezwen swiv kou nan laj ou ye la a? Ebyen si w ale nan klas sa yo timoun yo ap di w gen don. Pa gen moun ki gen don. Jodi a, tout moun ap pale de Lionel Messi, pa vre? Gwo jwè foutbòl, pa vre? Ki fè mirak nan foutbòl. Moun k ap mache yo, silvouplè. Si gen yon pwoblèm, fè m konnen. Solèy. Bra, ok, pou solèy. Lionel Messi pa gen don foutbòl. Konbyen moun ki konnen gen yon antrenè ki te di Lionel Messi foutbòl pa fèt pou li? Li pa ka jwe foutbòl, chèche yon lòt spò. Konbyen moun ki konn sa, leve men nou. Lè sa kot don an te ye? Messi te tèlman maladif, si l pa t jwenn Barcelone, li pa t ap ka jwe foutbòl. Paske sante l pa t pèmèt sa. Kondisyon yo pa t reyini. Men jodi a, l se youn parmi les meilleurs de l'histoire du football. Se pa don l genyen. Li te fè sakrifis e li te jwenn ankadreman. Moun ki fè konesans jeneral yo, nou tande pale de Albert Einstein, pa vre? Yo di nan ansiklopedi, l'un des plus grands savants que l'humanité n'ait jamais connu. Youn nan moun ki pi fò, si gen moun ki fò, yo rele l Albert Einstein. Èske se don l genyen? Non. Albert Einstein te tèlman kreten lekòl daprè pwofesè l yo, gon pwofesè depi l antre nan klas la, premye sa l fè pou l ka fè kou se mete Albert Einstein deyò. E lè Albert Einstein vin grandi, yo wè se pa kreten l te kreten, se depase l te depase pwofesè a. L ap di pawòl dwòl. Poukisa l depase pwofesè a? Se pa paske l gen don, se paske l te travay anpil. Jodi a, kèlkeswa sa ou vle ye a, ou kapab sa si w fè sakrifis sa mande. Ou pa bezwen chèche don. Pa koute moun k ap di w al chèche don. Sakrifis, l'effort fait l'effort. Kisa w fè avèk tan w? Ou ka wè yon elèv la pa janm manyen liv li epi w di l fò. Ou di l li gen don. Non! Ou konn sa l ap fè nan sèvo l? Ou konnen lè w ap bay blag kòman l ap reflechi? Lè w ap dòmi èske w konn sa l ap fè? Mwen konnen yon elèv, depi moun ap etidye, l ap ba w blag. Li toujou sou blag. Paske se nay li bat li menm. Depi l fin bat nay, tout lòt moun li jwenn se bay blag. Epi tout moun di misye pa janm manyen liv li l ap loreya. O o gad on don. Manti se nan swa l bat nay. Li pa dòmi. Donk kisa m vle di nou, pa kite yo foure mit nan tèt nou. Manti sa yo. Sa w vle ye a ou ka sa, men fò w fè sakrifis pou sa. Answit, orijin ou kote w sòti pa enpòtan. Ou ka sòti Ayiti ou briye. Ou pa dwe, nasyonalite w pa enpòtan, pa kite moun ba w manti. Ou sòti nan yon fanmi pòv, manman w pa konn li, papa w pa konn li, ou ka vin pi gwo entèlektyèl ki genyen, depi w fè sakrifis pou sa. E jodi a, m ap raple nou, pa raple, m ap enfòme nou, m ap pataje avèk nou, m se pwofesè anglè. Elèv ki pi briyan, m pa di pi fò paske m pa kwè gen moun ki fò, elèv ki pi briyan nan anglè m rankontre nan vi m kòm pwofesè anglè, se te Okap. Il est si brillant en anglais, li ale Ozetazini, l ale nan yon konkou, li loreya sou tout ameriken. Manman l pa konn pale anglè. Papa l pa konn pale anglè. Pa gon moun nan kay li konn pale anglè. Lè nou wè sa, li tèlman pale anglè byen, li te nan nevyèm, li pase egzamen inivèsite. Lè nou wè sa, kounye a nou, lè sa m t ap fè tou Okap, nou rele paran l pou paran l eksplike nou sa k pase, kòman misye fè bon nan anglè konsa. Nou mande paran èske l konn al vwayaje avè l Ozetazini? Non. Èske paran moun lakay li pale anglè? Non. E kòman l fè pale anglè konsa? Li pale anglè, li ekri anglè, li li anglè, li fè deba an anglè. Ebyen, lè nou mennen ankèt, li gen yon loup ki pi gwo ke mikwo a. Nan linèt, yon loup gwo. Paske se nan CNN li pase nwit li. Nan yon jounal ameriken, yon televizyon chèn ameriken. Se bagay an anglè sèlman l tande. Se pa don l genyen. Si w leve ann Ayiti, w ap pale kreyòl, ou pa bezwen gen don kreyòl. Si w se Ayisyen, ou leve ann Almay, ki lang w ap pale? Alman, ou pa bezwen gen don. Se pa don. Donk, an en mo, se efò pou w fè. Pou w fè efò a, efò vle di sakrifis. 1, pa gaspiye tan w. Facebook, WhatsApp, TikTok, tok, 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 tout lajounen. Kisa w fè ak tan w? Blag pale sou moun tout lajounen. Ou pa ka vle reyisi w ap pale sou moun tout lajounen, bagay moun pa dwe gade w. Konsantre w sou vi w, vi w, vi w. Vi w deja twòp pou ou, kòman w fè gen tan pou w ap gade afè moun nan? Ponpon la twòp pou ou. Donk ou jèn, enèji sa w genyen an, fòs sa, foug sa w genyen an, itilize l a bon esyan, itilize l pou w kapab jwenn rezilta. Le tan, kòman w jere tan w, sa w fè lè w leve. Yon moun k ap jere tan l, premye sa l fè lè l leve, li gen yon anplwa di tan. Depi l leve, si l ap lapriyè, l lapriyè, premye sa, aprè, li gade kisa l pral fè pou jounen an, jiskaske l al dòmi. Men w pa ka al jwenn Ti Jàn. O, Ti Jàn, kòman w ye? Hey, pitit, gen lontan n pa wè wi. Epi se wè w wè w gentan fè dezèdtan ap bay blag ak Ti Jàn. Ou pa gen anyen w t ap regle. Ti Jàn ale, Nawomi parèt ou ba l yon twazèdtan. Epi se lè nwit lan rive w sonje w te gen yon devwa. O, mezanmi, sa pwofesè a pral di? Paske w gaspiye tan w. Donk, si w vle reyisi, fò w jere tan w. Twazyèmman, fò w jere anviwònman w. Si w vle pale anglè, fò w gen zanmi k pale anglè. Si w vle serye, fòk zanmi w serye. E, e, medam, medam k ap pale, tande pito. Pa kite bouch ou ap a, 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 a. Kontwole l. Di m, m gen m kontwole w. Jodi a, m kontwole w. Se wè w wè a, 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 a. Ou konprann sa w pral di, men bouch la gentan mete yon pawòl deyò. E pa piga nou ri. Pi fò moun ki pale, se lè yo fin pale epi yo panse a sa yo t ap pral di wi. Ah. Moun nan fin pale aprè l reflechi. Bon, sa m di la? E pafwa ou fin di pawòl la, ou oblije. Si w al di l pa bon, yo pral di w egare. Ou oblije ale nan menm liy nan. Men ou wè sa w di a pa bon. Ou fè odas. Paske yo pral di w ou pa kenbe bouch ou, kounye a pou w montre w kenbe bouch ou, ou mete koze deyò. Donk, an un mot, se pou w gen kontwòl anviwònman w. Si w vle serye, fòk zanmi w serye. Paske anviwònman w enpòtan pou ou, kiyès ki zanmi w, qui se ressemble s'assemble. Se pou chita ak moun ki vle menm ale menm kote avè w, ki gen menm bi, menm vizyon. Si m prale Okap, m pa ka gen zanmi k prale Dayamond. Anviwònman w, kisa w ap li, kisa w ap gade sou Facebook, sou Google, sou WhatsApp. Ou pa k ap tande tripotay, pawòl manti. Sa w tande a, se li w pral pwodui. Si w plante patat, kisa w ap rekòlte? Si tout lajounen w ap tande espanyòl, lè bouch ou ouvri, kisa k ap sòti? Espanyòl. Si w ap tande kreyòl, sa k ap sòti? Si w ap tande bègòm k ap di betiz, lè w ap pale, kisa k ap sòti? Betiz. Donk, si se bagay ki pa nan laj ou, ki pa pou ou w ap tande, ebyen, sa k ap pase se li w ap ye, san w pa vle. Donk, se depi nan anviwònman w. Fò w chwazi zanmi w. Ou pa ka gen 10,000 zanmi. Pa gen sa. Pa kite yo ba w manti. Yon moun ka gen youn, de, twa zanmi. Depi w kòmanse sou kat, ou gen pwoblèm. Ou ka gen 10 konesans, 20 konesans, 50 moun ou konnen ou salye, ou pale. Men zanmi rele zanmi, li pa ka anpil. Donk fò w kontwole kiyès k ap zanmi w. Konbyen tan ou pase sou WhatsApp? Lavi a pa bay kado. Lavi a pa bay kado. Repete pou silvouplè. Lavi a pa bay kado. Moun dèyè nèt yo silvouplè. Repete. Lavi a pa bay kado. Tout moun vle fè gwo mwayèn. Depi mwayèn 4 la tonbe, mwayèn 3 tonbe, mechanste yo fèt. Pwofesè a k pa bon. Mal, mal korije fèy la. Pwofesè a pran nan pwen. Pwofesè a boule l. Konbyen moun ki ta renmen kontan loreya? Leve men nou. Tout moun vle loreya. Konbyen moun ki ta renmen gen lajan lè yo granmoun? Leve men nou. Konbyen moun ki ta, konbyen gason ki ta renmen lè y ap mache pou medam yo ap gade yo? Ebyen, pou sa gen yon pri a peye. Ou pa ka vle loreya, ou vle pase epi ou pa fè sakrifis. Fò w dòmi ta, fò w aksepte etidye nan lanp, leve bonè, etidye pandan w grangou. An w ap tann manje pou etidye, ò se etidye k ap ba w manje. Oh, ki koze sa? Nou pa konn istwa mesye sa ki bezwen yon djòb. Yo di l y ap ba l djòb la, vin chèche l. Li di l pa gen soulye. Ò se djòb la k ap ba w kòb pou achte soulye. Ebyen ale pye atè monchè. Donk ou pa ka poze vye kondisyon. Se sakrifis pou fè. Gen de fanmi w sòti, se sakrifis pou fè. Si w pa fè sakrifis, ou p ap rive. M vle sa klè pou nou pa kite yo ba nou manti. Kòman w ta renmen ye lè w granmoun? Pou w gen kay? Pou w ka ede manman w ak papa w? Pou w travay? Pou w gen machin? Pou w gen diyite w? Pou moun pa ba w djòb pa favè?. Ebyen se jodi a pou prepare l, e pa lè w granmoun. Si w echwe kounye a, lè w granmoun, se yon kesyon de responsablite, peye kay, lèt pou timoun, e ou peye kay la ane sa, w ap fin peye l epi dat la gentan rive ankò, w ap tèlman gen responsabilite, ou p ap ka fè anyen. Se pandan w jèn nan pou fè sakrifis, pou konstwi granmoun ou. Se trè trè enpòtan. E dènye pwen m pral pataje avèk nou, dènye pwen ki trè trè enpòtan m pral pataje avèk nou, se pou w reyisi nan vi w gen plizyè prensip, disiplin, plen prensip, men gen youn, depi w pa gen sa, kèlkanswa domèn ou ye a, ke se domèn espirityèl, entèlektyèl, fizik, materyèl, lajan, zewo. Yo rele l le secret de la vie. Le secret de la vie, c'est la concentration. Konsantre w sou sa w bezwen an, sou sa w vle a, e se pa sou sa w pa vle a. Nou plis pran tan pale de bagay ki negatif. Bay manti, kritike, fè tripotay, tout sa ki mal nou pale de li. Alòske w dwe pran tan w pou w konsantre w sou sa ki byen. Mal la depi w wè l se pou w korije l ou fini. Pa fè zanmi ak bagay ki mal. Pa fè sijè mal diskou w. Depi w wè w mal se korije l ou fini. Ou dwe konsantre w sou le positif. Kisa m vle ye? M vle a 35 an pou m genyen 2 diplòm, pou m ap travay, pou m gen yon mezon. M pran yon papye, mwen ekri sa m vle a, mwen fè ti desen an, m mete nan chanm mwen. Si m pa gen chanm, mwen mete l nan yon kaye. Epi chak jou m ap gade sa a. E pa zen m ap gade. M ap gade sa m vle a. Paske sèvo a depi l wè l toutan, l ap fini pa pwodui l. Sa w vle a fò l devan w. Si w pa gen chanm, ekri l nan kaye w. Ekri l nan yon liv. Chak jou pou w wè l. Epi pou w ap travay pou sa. C'est le secret. Sispann atache nou a bagay ki negatif. E sekrè a vle di tou, si w konsantre w a bagay ki negatif, se negatif w ap fini pa jwenn. Konsantre w a sa w bezwen an. Ou gen yon enèji, pa gaspiye l. Pou m fini, mwen menm se avoka. M fè, m etidye syans administrativ Inivèsite Notre Dame d'Haïti. M etidye dwa, Jean Brassens. M ansenye anglè, m ansenye fransè, m ansenye enfòmatik. M etidye psikoloji, pedagoji tou. Nan yon premye tan, m te konn ansenye enfòmatik, depane òdinatè. Bon, m chanje, m plis nan domèn dwa. Men m te di, m bezwen avoka. Men si m avoka, m te di tèt mwen, fò m avoka kèlkanswa peyi m rive a m pale yo di, voici un avocat. Pour cela, m travay 20 tè pa jou. 20 tè pa jou. Kan se nesesè, m konn fè 3 nwit m pa janm dòmi. Wi, li dous anpil. Li dous. Pa bezwen tout sa k dous yo kreye pwoblèm. Donk, nou di ke mwen m te fè yon chwa. Jodi a mwen avoka. Mwen ale aletranje, m ale a Pòtoprens, m ale tout kote. Si m pale, yo wè se yon avoka k pale. Kote nou wè nou ye la, se le procès de ma vie. M ka pa janm gon pwosè konsa ankò. Yo rele la Mòn Kas. E pou tout moun ki konnen, Mòn Kas se yon mo yo bay paske la te konn gen vòl. Depi yon moun sot Wanament li pral Okap, li rive la, vòlè kase kou w. Ebyen, an fransè, kas se vòl. Mòn kote moun kase kou moun. Wi, Mòn Kas. Jodi a, Mòn Kas sou wout. Li gen plan d'urbanisation pou l tounen youn nan zòn ki pi bèl dans le Grand Nord. Se yon pwosè m fè kont Leta ayisyen. Tout moun di ou pa ka genyen Leta. Lè m vini kòm jèn avoka, gen 174 peyizan, yo di yo pran tè yo Pitobe, yo pa janm bay tè yo, pandan 18 an y ap woule yo nan farin. Lè m vini, yo ban m dosye a, yo fin ban m dosye a epi yo griyen dan sou mwen. Pa yo konnen m p ap genyen. M fè pwosè a, mwen genyen pwosè a, mwen bay peyizan yo tè e mwen gen tè. Pou jiskaske m mouri m pa bezwen achte tè ankò. Donk, pwosè sa se yon pwosè entènasyonal li ye. Il a fallu ke m genyen des institutions internationales pou m konvenk yo ke yo te mal aji, dont la Banque mondiale, youn nan pli gran enstitisyon finansyè du monde. Jodi a yo remèt peyizan yo tè yo, yo remèt avoka onorè li. Donk, sè ke se fwi on travay. E jodi a la, m ap netwaye pou m al fè yon baskèt, yon teren volebòl reglemantè, menm jan l ye dans tous les pays du monde, lè nou bezwen jwe volebòl, nou vin jwe volebòl. Donk nou menm nou vin benefisyè. Donk kisa pou fè, lavi a se sakrifis. Pou m te lanse mesaj la, m pran yon gwoup jèn Wanament, m ap fè emisyon avèk yon gwoup timoun m te konn fè lè sa m t ap fè kou Kolèj Inivè, nou te gen yon gwoup, m di m ap lanse yon mach, m ap sòti Wanament pou m rive Pòtoprens a pye. Tout moun di sa se bagay moun fou. M ap ba nou blag sa. M t ap fè yon emisyon, gen yon dam ki di. Si l wè jou sa a m pile Wanament, li pwomèt pèp la l ap fè arete m kòm moun fou. Jou mach la, nou anviwon 102 moun reyini. Si nou vle kwè, kwè, nan 102 moun nan, gen 80 se wè yo vin wè si se vre. Yo antre nan mach la. Yo kòmanse, gen ki rive nan antre Wanament la, yo tounen. Yo di, e bagay sa a fou vre. Yo tounen. Gen yon gwoup ki rive Dilè. Yo di misye fou, li fou vre. Dènye gwoup la, pou Wanament rive Fò Libète. Lè m rive Fò Libète, yon dizèn moun ki aksepte. N ale. Lè nou rive Okap, gen 3 moun ki di yo pa ka ale pi lwen ke Okap. Epi 7 moun di, ann ale Pòtoprens li ye. Lè nou rive Lenbe, tout soulye mande chanje, tout tenis mande chanje. Se achte tenis sou wout la. Paske nou kòmanse mache de 6 è di maten a 6 è di swa. Pafwa nou rive a 8 è di swa. Lè nou rive Gonayiv, se te nou 8. Lè nou rive Gonayiv, gen yon dam, Lovely, ki yon moun Wanament, li chita pou l manje. Pandan l fin manje, epi nou rele l, epi li leve men l. Nou pa konprann. Nou di, sa k pase, Lovely? Li leve men l. Tout anba l nèt. Andikap. Bloke. Nou oblije leve pye a pou li. Men kòm nou te konnen gen moun ki p ap ka ale, nou te gen machin menm depi w pa kapab monte machin. Nou mete l nan machin. Epi nou kontinye. Lè nou pral pran, lè nou anndan Gonayiv, nou kite Gonayiv, nou pral pran Lestè, wout ki pi long lan, lè sa 8 è di swa pran nou ap mache. Lè sa moun di se bann sanpwèl, yo di yo te wè m t ap vole, yo di tout koze. Menm moun ki te nan mach la di yo te wè m t ap vole. Nou rive Pòtoprens sou 6 jou. E se aprè eksplwa sa, yo vin fè Kitanago. Mesye Kitanago a vin wè m Wanament pou l mande kòman m fè fè sa, m eksplike l, epi li menm li di l pral fè Kitanago. Se te yon mesaj pou m te di, tout sa w vle posib, men èske w prè pou fè sakrifis pou sa? Pa gen kado! Pa gen kado! Si yo te ban m yon ti kout pye, m tonbe la. N ap tann manje a. Mèsi.